Anpil fwa n ap pale de yon done nan òdinatè, nou gen tandans rele tout dokiman. Men èske w konnen yon dokiman toujou yon fichye, men yon fichye pa toujou yon dokiman? Fin gade videyo a epi w ap konn sa pou di lè w ap pale pwochèn fwa. Pa bliye sèl mwayen w ka ankouraje sa k ap fèt la e ede lòt moun aprann se lè w abòne, like, epi pataje videyo yo. Ann ale! Nou gen de gwoup anfas nou. Yon gwoup reprezante dosye e lòt gwoup la reprezante fichye. E tout anndan òdinatè a se sa k fè l. Dosye epi fichye. Men nan gwoup yo divize an plizyè gwoup, se fichye yo. Ki diferans nou fè ant yon fichye e yon folder oubyen dosye? Pran yon folder se tankou yon klasè e pran yon fichye tankou yon kaye. Ou kapab mete plizyè kaye anndan yon klasè, men ou pa ka mete yon klasè anndan yon kaye. Se menm jan, ou ka met yon fichye anndan yon folder, ou ka met plizyè fichye anndan yon folder, men ou pa ka mete yon folder anndan yon fichye. Sa vle di, folder yo fèt pou resevwa fichye. Si nou ale nan espas konsa, nou wè dosye, nou wè mizik, nou wè imaj, nou wè dokiman, etc. Men kòman m fè annik gade yo, m di sa se yon mizik, m di sa se yon dokiman, m di sa se yon imaj. Ebyen nan enfòmatik lè n ap pale de tip de fichye, gen yon lòt mo ki vini ki se ekstansyon. Ekstansyon se sa ki pèmèt ou idantifye yon fichye. Nou ka eseye konprann ekstansyon an menm jan nou konprann li nan vi reyèl la. Nan vi reyèl la, ekstansyon an toujou kole avèk cheve moun nan sou fason pou fè l parèt pi long. Men nan enfòmatik, tout ekstansyon lye ak yon fichye alèd de yon pwen. Aprè chak non fichye, w ap wè yon pwen, e aprè pwen an, gen yon lòt kantite lèt. Li kapab yonn, de, twa, jiska kat lèt. Lèt sa yo pa fè pati de non fichye a, men yo menm yo pèmèt ou idantifye ki tip de fichye yo ye, se yon fason pou konnen ki pwogram w ap bezwen pou w kapab ouvri fichye sa. Paske chak fichye bezwen yon pwogram espesifik ki pou kapab ouvri l, menm lè gen pwogram ki aksepte plizyè tip de fichye tou. Ann gade kèk tip de fichye ki plis itilize. Pou idantifye yon imaj oubyen foto, nou gen tip fichye sa yo. Nou gen JPEG, PNG, JPG, BMP, GIF, SVG, etc. Sa yo se pou idantifye tout sa yo ki idantifye yon imaj. Pou idantifye yon mizik, nou gen MP3, nou gen WMA, nou gen AAC, nou gen AA. AA se fòma ki sou liv odyo yo. Nou gen AIFF, se si w gen iPhone, tout mizik ki sou iPhone nan se AIF yo ye. E si w te konn itilize CD, tout CD, tout mizik ki te konn anrejistre sou yon CD se CDA. E WAV se yon lòt fichye lè w ap itilize nan domèn pwodiksyon mizik, nou plis anrejistre l sou WAV, se yon fason pou kenbe kalite a. Pou idantifye yon videyo, nou gen MP4, nou gen WBM, nou gen FLV, nou gen WMV, nou gen MOV, epi verifye nan machin ou an si w gen yon fim w ap wè l make AVI. De tout fason, anpil fim yo download se AVI yo ye. Pou idantifye yon dokiman, nou gen XPS, nou gen OXPS, nou gen PDF, nou gen ODT, nou gen RTF, nou gen WPD, nou gen HTML e nou gen Doc. Se la pou fè diferans ant fichye e dokiman. Yon dokiman toujou yon fichye paske yon dokiman se yon tip de fichye, men yon fichye pa fòseman yon dokiman. Gen anpil lòt ekstansyon toujou, men se sa nou plis itilize. Anpil fwa yon moun konn ap mande w ekstansyon yon fichye, li ka jis mande w ki fòma li ye. Lè l mande w ki fòma fichye a ye a, se yon fason pou l mande w ki tip de pwogram ki itilize pou kapab kreye fichye sa. Gen travay w ap fè tou, ou oblije konvèti yon fichye de yonn a yon lòt. Sa vle di ou konn gen yon fichye MOV ou bezwen antre l nan yon lòt pwogram, ou oblije konvèti l an MP4. Oubyen ou gen yon fichye MP4, ou bezwen voye l an yon stil de mizik, ou oblije konvèti l an MP3. Lefè ke ekstansyon an pa fè pati de non fichye a, anpil fwa Windows pa kite w wè l. Men ann gade kòman nou ka fè pou nou afiche ekstansyon yo si toutfwa nou ta parèt nan òdinatè nou pa wè ki ekstansyon fichye sa ye. Pou fè sa, dabò fòk ou anndan espas kote fichye yo ye a. Ou ka, lè w fè sa, li fèt pèmanan. Nan nenpòt espas ou fè l nan File Explorer a, l ap aplike nan tout lòt yo. Pou fè sa, ou klike sou File anndan espas la. Ou klike sou File. Lè w fin klike sou File, ou klike sou Options. Kote ki make View, ou klike sou View. Ou pral desann kote ki make Hide extension for non-file types. Ou wè li tcheke Hide extension for non-file types. Sa vle di kache ekstansyon yo pou tip de fichye ke ou konnen yo. Nou menm, kòm nou pa bezwen, Word panse nou konnen yo, men nou menm nou pa konnen yo. N ap jis klike, nou detcheke l. Apply. Ok. Olye nou te wè non fichye a parèt sèlman, ou wè kounye a li parèt non WMA. Kòm nou konnen WMA refere a yon mizik, nou konn sa se yon mizik. Nou kòm nou konnen doc reprezante yon fichye, yon dokiman, nou konnen sa se yon dokiman. Ann eseye gade ankò. Mete l akote pou nou wè byen. View, m tcheke hide extension for non-files, apply. Wi, yo ale ankò. Sa vle di, si toutfwa ou nan pwoblèm ansanm avèk yon fichye pou w kapab wè l, ou pa ka ouvri l pou ekstansyon an li ta va kache, fè pwosesis la, w ap ka wè kòman pou w kapab fè pou w kapab afiche yon fichye ke ou pa konn ekstansyon an. Si toutfwa ou gen yon fichye nan òdinatè la ou pa ka ouvri l, avan kraze òdinatè a, gade si ou gen yon pwogram ki ka ouvri l la. Si ou pa konn, si ou wè ou pa konnen ki pwogram ki ouvri l tou, eseye mande yon moun, ah yow, m gen tip de pwogram sa, m gen tip de fichye sa, ki aplikasyon ki itilize pou ouvri l. Bon, mwen se li menm m ap di w. Epi abòne, like, pataje. Bye bye.